Toufe kaka. Lage. Oh, bèl zanmi. Oh, resan, sa k ap fèt? Kòman sa ye menm? Tout bagay anfòm? Nèg pa renmn nèg menm non menn. Genlè lanmò prezidan Jovenel la fè w mal wi menn, paske m pa wè w nan baz menm ankò. Anpil, anpil, anpil. Bon prezidan, se sa m mande. Tèt chaje menn. Aprè sa, tout bagay anfòm, kòman mennaj ou ye menn? Mennaj mwen anfòm la. Se enpòtan wi menn. Yo, banm di w. Ya. Travay sa nan men w toujou. Oh! Se telefòn ki long nan moman an la, hein mèt la. Nan moman an tèlman m raz mèt la, se li menm, bon si m pa t genyen l frè, bon m t ap fè kòmsi m tankou yon nèg ki voryen. Oh! Tout bon zanmi? Woo! Gade miche! E vre menn! Gade miche zanmi m vre mesye! Oh! Zanmi danfans li. Yes! Yes! Yo, yo! Wouch, bon, non, mèsi anpil wi menn. Yo, men bagay, ou konnen gon bagay la, ou konnen gen nèg papa. Ki pa konn fè zanmi avèk, depi bagay la bon nan lè a la, ou tou kraze bagay sa, men mwen, n ap tou zanmi pou lavi. Men, pou lavi menn, paske depi lontan nou zanmi mèt la, depi nan dezyèm ane, ou wè sa m vle di w lan, e pa gen anyen ki ka separe nou mwen ansanm avè w ansanm menn. Ou wè sa m vle di w lan? Ya, zanmi tout tan menn. Ou wè sa m vle di w lan? Se enpòtan wi menn. Yo, se kounye a m wè ou vle zanmi m vrèman vre menn. Ou konprann? Mwen w ap panse pou mwen, w ap gade pou mwen. Oh, a monchè, ba, se enpòtan menn. Yes. Yo. Anfòm menn. Wè, dirèk la k ap vini la. Nèg ki gen lajan wi frè. Non, non, yo pale m de misye vre. Nèg ki gen lajan nan zòn nan, ou wè sa m vle di w lan menn. Misye te ka lage yon bagay nan baz menn. Monchè, li t ap fè nou byen anpil menn. Sitou nan moman an menn, nou pa gen prezidan, pa gen travay nan peyi a menn. Pa gen menm bagay, nou pa ka fonksyone nan baz non menn. Ou wè anvlòp sa la, lajan gen ladan l la. Ti machin mwen pa rive kote Mon chéri, se devan lapòs la rete, ki fè m pa di konsa. Bonswa mesye, kòman nou ye la? Nou anfòm wi dirèk la, kòman sa ye? Ah, tout bagay trè byen gras a Dye. Mwen ki mirak ou a pye Ah, machin nan banm pwoblèm devan la, kounya e kot bòs la m prale devan la wi. Oh, men byen si bòs lan la, w ap jwenn li la. E sa m di madanm mwen la, madanm mwen ap plenyen di l mache twòp, e kot bòs la m prale? Ou pa oblije, li pa abitye. Wi men, e konsa ye men. Aprè sa tout bagay anfòm pou nou mesye? Tout bagay anfòm dirèk la. Eben mesye, m kontan wè nou, m ap rive kot bòs la devan la pou ka ranje machin nan pou mwen. Ok, dakò dirèk la. Ya. Yo, MS, sa n ap fè menn, nou prale menn? Nan, wi, n ap kraze baz wi. Enben, pa gen pwoblèm. Toufe kaka. Lage. Ou mèt ba w vag? W ap ban m kòb la? N ap fout yo kaka. Apre jodi a, bagay nou pa zanmi ankò ni papa. Bagay, on lajan tonbe, bagay, m pran lajan m pou kò m, m sa pou moun, bagay, separe. Bagay, shit. On lajan dirèk tonbe, bagay, pou ban m lajan pou kò m, bagay, ou bezwen m, se m pa nan bagay sa menm tande papa. Fuck me! Shit. Oh! Se pa kòb bagay la te ye non mesye. Epi grimas la manke touye m la poutèt kòb wi. E poutan e pa kòb li ye. Kato kaka mesye. Fin pèdi lavi m poutèt papye wi menn. Yo zanmi. Zanmi bèl zanmi. Yo, ou pa avè zanmi w lan menn. Yo, soti kò sou mwen menn. Ou manke touye m la mèt la w ap di zanmi. Soti kò sou mwen. Epi lè nou te kanpe la ou t ap di konsa ou pa gen anyen ki ka separe nou antre nou an. Epi poutèt kòb ou t ap touye m la menn. Zanmi m. Yo, m pa zanmi w, frè. Bèl zanmi m. Si se kòb li te ye, men ou konnen m pa t ap fè sa. Yo, bèl zanmi m. Fè sa, zanmi m. Fè sa. Pa rele m, men. Agreze w dan zanmi yo te konn.